bonswa, byenvini sou Ozone TV 12 pou Info Sport. Se zanmi w Wiseman ki pase prezante w kwonik sa ki batize Info Sport sou chanèl Ozone TV 12 la. Jodi a nou pral pale w de tiraj osò Lig dè Chanpyon. Nou konnen tiraj osò Lig dè Chanpyon an ki te fèt jedi premye oktòb lan. Nou pral konnen kiyès ki nan ki gwoup ki chak ekip tonbe pou Lig dè Chanpyon an. Pandan Lig dè Chanpyon an, nou konnen pral gen anpil, anpil, anpil bèl bagay nan Lig dè Chanpyon an. Le tirage au sort de la phase des groupes de la Ligue des Champions, la phase des groupes débutera le mardi 20 octobre prochain. On aura de belles affiches. On aura de belles affiches et Barça Juventus, même groupe. C'est pour la première fois depuis l'histoire Cristiano Ronaldo et Lionel Andrés Messi yo pral afwonte nan faz de gwoup Lig dè Chanpyon an. Real Inter yo nan menm gwoup, Bayern Atletico Madrid yo nan menm gwoup, Paris Saint-Germain pral jwe avèk Manchester United. L'Atlético Madrid de Luis Suarez va défier le champion en titre de Bayern Munich. Nou gen Juventus, Cristiano Ronaldo ki ap gen pou l jwe avèk Lionel Andrés Messi. Sa k ap gen pou l demare madi ki ap 20 out, 20 oktòb, eskize, 20 oktòb ki ap vini la. Men kòman gwoup yo yo repati. Nan gwoup A a genyen Bayern Munich, Atletico Madrid, Salzbourg, Lokomotiv Moskou. Gwoup B a li genyen Real Madrid, Shakhtar Donetsk, Inter de Milan, Borussia Mönchengladbach. Gwoup C a genyen FC Porto, Manchester City, Olympiakos, Marseille. Gwoup D a genyen Liverpool, Ajax Amsterdam, Atalanta, Midtjylland. Gwoup E a genyen li menm FC Séville, Chelsea, Krasnodar, Stade de Rennes. Nan gwoup F la genyen Zenit, genyen Borussia Dortmund, Lazio de Rome, Cercle Brugge, epi nan gwoup G a genyen Juventus, Barcelone, Dynamo Kiev, Ferencvaros. Nan gwoup H la genyen Paris Saint-Germain, Manchester United, RB Leipzig, Istanbul Başakşehir. Sa, jan m te di nou an, e nou konnen se premye fwa pral gen Messi avèk Cristiano Ronaldo ki pral afwonte nan yon faz de gwoup Lig dè Chanpyon. M ap fè yon ti rapèl gwoup yo pou nou. Gwoup A a genyen Bayern, Atletico Madrid, Salzbourg, Lokomotiv Moskou. Gwoup B a genyen Real Madrid, Shakhtar Donetsk, Inter de Milan, Borussia Mönchengladbach. Gwoup C a genyen FC Porto, Manchester City, Olympiakos, Marseille. Epi gwoup D a genyen Liverpool, Ajax Amsterdam, Atalanta, Midtjylland. Gwoup E genyen FC Séville, Chelsea, Krasnodar, Stade de Rennes. Gwoup F genyen Zenit, Borussia Dortmund, Lazio de Rome, Cercle Brugge. Gwoup G genyen Juventus, FC Barcelone, Dynamo Kiev, Ferencvaros. Epi gwoup H genyen Paris Saint-Germain, Manchester United, RB Leipzig. Genyen pri yo t ap bay nomine pou meyè antrenè epi meyè atakan, meyè gadyen, meyè milye. Genyen Hans Dieter Flick ki se antrenè Bayern depi 3 novanm 2019, li eli antrenè de lane. Nou konnen se 3 alman ki te fè pati lis sa, te gen Julian Nagelsmann ki se antrenè RB Leipzig e Jurgen Klopp antrenè Liverpool. Se Hans Dieter Flick ki nomine meyè antrenè de lane, se li ki pran tit meyè antrenè de lane. Robert Lewandowski li eli meyè atakan de lane avèk 55 bi li te make an 47 match, tout konpetisyon konfondi. Pandan yo t ap fè tiraj osò Lig dè Chanpyon an, yo tou bay prim Hans Dieter Flick se meyè antrenè, Robert Lewandowski se meyè atakan, Manuel Neuer eli meyè gadyen, epi gen Kevin De Bruyne li eli meyè milye de lane avèk 20 pas desiziv e 13 bi li te make nan Premye Lig la. Se sèl Kevin De Bruyne ki fè Bayern pa pran tout sa l jwenn sou wout li, paske Kevin De Bruyne sèlman ki pa fè pati de efektif Bayern Munich la. Ekip ki te fè sa, Inter de Milan te fè sa an 2010, li te rafle tout sa l te jwenn sou wout li. Epi gen Real Barcelone ki te fè sa an 2009, li te pran tout sa l te jwenn sou wout li, tout tit yo nèt, li te pran, li t ale avèk yo. Pou sezon 2000, men kòman sa te ye pou twofe meyè jwè yo UEFA pou li te kòmanse, se yon twofe li te kòmanse nan ane 2011. Pou sezon 2010, 2011, Lionel Messi te pran twofe sa. Sezon 2011, 2012, Andrés Iniesta te pran l. Sezon 2012, 2013, Franck Ribéry ki ap jwe nan Bayern li te pran l. Sezon 2013, 2014, Cristiano Ronaldo ki t ap jwe nan Real Madrid li te pran l. Sezon 2014, 2015, Leo Messi te genyen twofe sa ankò. Sezon 2015, 2016, Cristiano Ronaldo te pran l. Sezon 2016, 2017, Cristiano Ronaldo toujou. 2017-2018, Luka Modric te ranpòte twofe sa, li te devanse Cristiano Ronaldo avèk Mohamed Salah. Pou sezon 2018-2019 lan se olandè a Virgil van Dijk ki te pran l. Sezon 2019-2020 se Robert Lewandowski ki eli jwè l'UEFA de l'année. Robert Lewandowski ki ranpòte twofe li jwè l'UEFA de l'année. Nou konnen prim sa, li te prim UEFA de l'année, an anglè yo di UEFA Men's Player of the Year, se konsa yo di l an anglè. UEFA bay prim sa chak pou kapab rekonpanse jwè yo pou chak ane a, lè sezon an pral fini, lè yo pral fè tiraj osò Lig dè Chanpyon an, yo toujou bay prim avèk jwè ki te eli meyè jwè pou ane a. Yon ti rapèl, se Robert Lewandowski ki eli meyè atakan, Emmanuel Neuer li eli meyè gadyen, Kevin De Bruyne eli meyè milye, Hans-Dieter Flick li eli meyè antrenè. Vwala se tou sa ki te konplete meni nou pou Info Sport jodi a. Mèsi a ou menm ki t ap swiv Info Sport. Yon lòt kwonik konsa se pou byento sou chanèl la. Au revoir, à bientôt.